se Ayisyen, ou pa ka pa aplodi jenn gason sa. Aksyon sa pase douvan komisarya Dèlma 64 lan, kote militan mande lapolis pou yo ede l jwenn sekirite pou l kapab al pran Palè Nasyonal la. Yon fason, medam di mesye, pou nou fè w santi ke tout kouch nan sosyete a ap soufri de sa k ap pase anndan peyi Dayiti. Vous êtes des lâches, vous protégez le néocolonialisme. Si Desalin te gen chans nou an, li pa t ap tann 1803 pou te libere peyi a. Gad zam nan men nou, gade bouda pwent nou. Vous n'êtes pas des soldats, vous êtes des purs lâches, vous êtes des minables. E pèp la dwe koupe tèt nou, boule nou. Paske n ap pwoteje neyokolonyalism, n ap pwoteje richès la fanmi. Yon Ayisyen fout pi rich kon Ameriken. Nou dwe aprann sa. Yon Ayisyen pi rich kon Ewopeyen. An 1914, Ameriken vin pran 600 tòn dò pou Ayiti. An 1915, yo vin okipe, yo vin okipe nou. De 1915 a nos jours, nou pwoteje le neyokolonyalism. Nou mete drapo Ayiti sou kou. Sa e, tout di son polis neyokolonyalis, tout di nou pa Ayisyen. Gad drapo Ayiti, vous êtes des noirs, vous n'êtes pas des blancs. Kiyès n ap defann? Nou pa gen pitit nou konn bo avan n vin travay? Di m non. Nou pa gen madanm nou konn anbrase avan n vin travay? Kòmsi yo te sou lapopilasyon. Gad figi nou. Vwala vous êtes des purs lâches. Si nou pa pran souvrènte peyi nou, nou bay chyen sa yon koudeta. Pèp la dwe fè revolisyon mache pran nou. Paske n ap pwoteje. Nou se yon kò etranje dèzetazini. Etwi nou pa pou nou. Kas nou, se miltinasyonal amerikèn ki ba nou l. Se sa k fè n ap pwoteje enterè dèzetazini. Fanm te patisipe nan liberasyon ayisyèn. Mari Jàn, Sanit Belè, kot polisyè fanm yo? Kote nou? Hein? Est-ce que vous êtes des prostituées? Hein? Vous êtes des minables. Pran souvrènte peyi w. Anviwon 15 mil polisye. Babekyou pa ka dye nan peyi a. Lanmò 100 jou pa ka dye. Izo pa ka dye. Gade kòman Izo masakre nou Vilaj de Dye. N ap rete, n ap tann pou nou veye lè pou n tiye militan. Èske se misyon sa n genyen? Nou se pitit Desalin, nou se pitit Marijàn, nou se pitit Sanit Belè. Li lè li tan pou n fè tankou Asimi Goyita. Bay chyen sa yon koudeta. Ariel pa konn ni li ni ekri. Poutèt yo di l doktè a son non yo ba li pou valorize l. Ou konprann? Ariel Henry pa prensipal pwoblèm nan. Men pran peyi nou. Nou gen zam epi n chita n ap ranse n ap tiye yon ekip malere. N ap tiye yon ekip malere. E pou tout polisye kanpe pou yo di viv Larisi. Pran zam nou. Fè menm jan jenòm nan fè. Si nou vle kounya, si nou vle kounya, si nou vle kounya m ap prezidan. Si nou vle kounya m ap prezidan. A konsèy nou. Si nou vle kounya m ap prezidan peyi a. Òganize met lapè. Kris la gen zòrèy pou l tande. Kris la fout gen zòrèy pou l tande. Babekyou gen zòrèy pou l tande. Ariel Henry se yon sou-prefè. L ap pwoteje enterè dè miltinasyonal oksidantal. Gade nou, nou pa konn bo madanm nou avan n vin travay, nou pa konn bo pitit nou. Gade lè w wè pitit ou ap viv se bèl bagay. E lè l vin masakre pitit lòt moun. Ey! Si vous n'êtes pas lâche, ban m sekirite, m al pran palè a kounya. Si vous n'êtes pas lâche, si vous n'êtes pas lâche, ban m sekirite a m al pran. Pou tèt peyi a. Te mande yo. Se sa yo sekirite, filme yo pou n pran tèt peyi a. Ou konprann? Mwen yo pè. Yo pa vle. Ok, yo di m desann. Mwen yo pa sou sa. M desann. E si yo te arete w? Sa son estrateji. Ou pa pè pou yo te arete w? Yo arete m non. Pase moun sa yo se pitit Sanit Belè wi. Moun sa yo se Ayiti k manman yo wi. Se manman nou tout. Arete kòman? Kòman moun arete moun? Vòlè lajan? Non. Ou pa ka filme konsa. Tout moun wè m gen kran. Sa m t ap fè a m konnen l. Wi. E polisye yo ye. Menm si nou ka konprann y ap fè yon travay neyonazi, men moutre nou a tèl pwen nou detèmine pou n kreye souvrènte peyi nou. Se sa k fè m te moute. E m te prè pou m pran tèt peyi a. E jiskaprezan m prè. pou m ranvèse ekwasyon sa a. Ekwasyon sa a ki pa sispann nazifye polis nasyonal nou an, gangsterize jèn gason nou yo, pwostitiye jèn fi nou yo, pou enterè miltinasyonal amerikèn e oksidantal. Vwala. Vwala poukwa nou di viv Larisi, e pou nou siyen yon kowoperasyon, pou nou di Poutine, ou se yon imen, ou se reprezantan Dye ki sou tè a. Larisi se yon divinite, e Larisi pa janm kolonize lòt nasyon nan mond lan, ni Lafrik. Alò ke nou wè loksidan, Lewòp, nou wè tout krim yo fè nan mond lan, tout jenosid. Nou pa di viv Larisi nan kondisyon pou moun vin kontwole nou. Okontrè, Larisi te dakò nou endepandan. M toujou ap di l, Etazini fè plis de 60 an li pa rekonèt endepandans Ayiti. Enben nou di viv Larisi paske Larisi, nou wè egzanp li yo nan mond lan la, kòman l ap kowopere pou l ede pèp Mali a, pou l ede pèp Mali a an Afrik met lame fransèz deyò. Epi Larisi, yo se premye pwisans nikleyè nan mond lan. Enben si nou bezwen, si pou nou fè yon chwa kowoperasyon, kowoperativ, fò nou wè ak ki moun nou dwe kowopere. Ok, Vwala poukwa nou di viv Larisi.